Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap gade emisyon sa Loudan Paul Todos. Si se pou la premye fwa wap gade emisyon sa, non pam se Robenson Monsignac an biyolojis an medikal. Jodi an mwen vrèman kontan di fèt ke ou menm kap gade videyo sa ou antre lan emisyon sa Loudan Paul Todos, kote ke nou pral pale w de lafyèv tifoyid. Lafyèv tifoyid se yon maladi ki ap fè ravaj dan lemond antye. Li pa konn ni piti, li pa konn ni gran. Sa l jwenn, li pase men pran. Ebyen, gras avèk a emisyon sa Loudan Paul Todos, m pral kapab ba ou tout detay konsènan lafyèv tifoyid. Men anvan m pase lan detay sa yo, m ap ba ou kèk ti konsèy tou konsènan kowonaviris lan ki ap fè ravaj dan lemond antye. M panse ke apati de jodi an, nou pral kapab pale w de detay konsènan kowonaviris lan ki ap fè ravaj. Bon, gras a Dye gen de espesyalis ki mete de vaksen disponib lan pou kapab la ede nou fè fas ansanm avèk viris sa ki ap bay pwoblèm dan lemond antye. Ou menm ki potko pran vaksen an, ebyen mwen ankouraje w pou kapab la al pran vaksen an paske li vrèman enpòtan. Ou pa bezwen pè e ou pa bezwen tande moun ki ap pale mal de vaksen an paske anvan ke vaksen an li menm li vini sou teren an, ebyen gen anpil nan espesyalis ki dyagnostike vaksen an pou yo wè ke ki jan de vaksen li ye. Sa vle di ke ou pa menm bezwen pè. Sa kapab rive tou lè w al pran vaksen an, ou kapab la genyen de malèz, ok, de malèz fizik, paske fòk ou pa bliye, lòske kò w li pou la premye fwa li rankontre yon kò etranje, ebyen li vin dekouvri de malèz. Pa egzanp ke ou kapab fin pran vaksen an, li ba w tèt fè mal, sa ka rive tou, li kapab ba w lafyèv, e sa ka rive tou, li gen dwa ba w kò fè mal. Ebyen ou pa bezwen kòmsi ap mache di moun ke vaksen an pa bon, vaksen an li si, li dat. Ok? Sa vle di fòk ou kapab la pran prekosyon sou sa. Ansanm avèk tou, li ap vrèman enpòtan tou, lòske ou pral pran vaksen an pou kapab la pale ansanm avèk enfimyè a, pou di enfimyè a ke men patoloji ke m genyen, èske w panse ke vaksen an ap bon pou mwen, èske w wè l posib pou m ka pran vaksen an jodi an, paske li vrèman enpòtan. Pa egzanp, yon moun ki fè ensifizans kadyak, ebyen li enpòtan pou l kapab di enfimyè a, alò m fè, m gen pwoblèm lan kè m, èske l ap enpòtan m kapab la pran vaksen an? Ok. Si pa egzanp ke ou fè ensifizans renal tou, ou kapab di enfimyè a, èske li posib pou m kapab pran vaksen an? Fòk nou kapab pale ansanm avèk enfimyè a. Si l posib, l ap di w wi, si l pa posib tou, l ap di w non. Ok, li menm li gen dwa al mande yon medsen, epi medsen an gen dwa ba l konsèy. Si w fè tansyon tou, ou kapab pale de sa tou. Ok, si w fè sik tou, pale de patoloji ke nou gen anvan ke nou pran vaksen an. Ok, paske vaksen an li fèt a la baz de antiviris, sa vle di ke se yon vaksen ki trè fò li ye. Si l pandan ke ou pran l epi li vin rankontre ansanm avèk maladi ke ou gen an, li gen dwa fè dè zefè sou ou. Ok, ebyen sa vle di ke ou pa oblije ap mache pou di vaksen an pa bon. Li vrèman enpòtan. Si w poko al pran vaksen, al pran vaksen pou kapab la pwoteje tèt ou. Paske kowonaviris lan l ap fè ravaj. Li pa konn ni gran ni piti. Ok? Nou vrèman kontan di fèt ke ou tande konsèy ke m ba ou konsènan vaksen an. N ap pase dirèkteman lan maladi lafyèv tifoyid. M mande w kapab lan rete atantif an pou kapab lan tande sa nou pral di w konsènan lafyèv tifoyid. Emisyon sa nou pa lan pran poz, nou prale dirèk paske li gen anpil lan ti detay ladan. Anpil moun ki tande pale de lafyèv tifoyid, men yo pa konnen kisa lafyèv tifoyid lan li menm li ye. Nou kapab di w tou, lafyèv tifoyid lan li menm, li koze pa yon bakteri ki rele Salmonella typhi. Lafyèv tifoyid pi repete lan peyi ki pi pòv yo. E li kontinye tou ap atake timoun mwens de 1 an pou rive 25 an. Sa vrèman di. Majorite moun ki enfekte avè fyèv tifoyid, ebyen lè doktè li menm l ap fè tretman pou moun sa yo, li fè tretman ansanm avèk antibiyotik. Paske se sèl antibiyotik ki kapab la detwi bakteri sa o nivo san moun nan. Paske si doktè a li menm li pa ba moun sa a antibiyotik, ebyen bakteri an li menm li p ap kapab mouri o nivo san moun nan, l ap vin fè twòp dega. Nou kapab di w tou, majorite moun ki konn genyen fyèv tifoyid yo, se son de pèsòn ki konn vwayaje lan lòt peyi. Ebyen, moun sa yo, lè yo ke yo vwayaje lan lòt peyi yo, ebyen, yo menm yo kapab la gen chans pou yo kapab la kontamine ansanm avèk lafyèv tifoyid. Se sa fè ke li enpòtan lòske w ap vwayaje, ebyen, gen de seri de dyagnostik pou kapab fè. Paske li vrèman enpòtan lan sans sa. E yon fwa ke yon moun nan li menm, li enfekte ansanm avèk lafyèv tifoyid lan, ebyen, li kapab fasil pou l kapab bay yon lòt moun ki pa enfekte ansanm avèk lafyèv tifoyid. Lafyèv tifoyid li menm, li kontinye ap atake, li kontinye ap atake anpil moun, li kontinye tou ap atake timoun tou, de 0 ane jiska 25 an, jan ke mwen menm m te di w talè a. Nou kapab di w tou, lafyèv tifoyid, ebyen, anpil majorite moun, lè yo enfekte ansanm avèk lafyèv tifoyid, se son de pèsòn ki pa gen sa yo rele yon ijyèn alimantè e yon ijyèn kòporèl. Sa vle di moun nan, li pa, lè l ap manje, li pa konnen kisa l ap manje e li pa pwòp ansanm avèk sa ke li ap manje a. Sa vle di ke si yon moun ou konsa, li kapab fasil pou kapab la pran sa yo rele fyèv tifoyid la. Daprè resansman ke OMS li menm li fè, chak ane gen plis, gen plizyè, chak ane alò, chak ane gen yon afè de 27 milyon de pèsòn nan li menm ki enfekte ansanm avèk sa yo rele lafyèv tifoyid la. Nou kapab la di w tou, fyèv tifoyid la li menm lan li se yon maladi ki trè di. Sa vle di se yon maladi ki pa jwe. Lòske yon moun li menm li enfekte ansanm avèk bakteri sa ki rele Salmonella typhi an, ebyen li pa fasil ditou pou moun sa li menm lan pou l kapab la reziste ansanm avèk maladi sa. Lè yon moun li menm li kontamine ansanm avèk bakteri sa, ebyen bakteri an li menm li al chita dirèkteman o nivo estomak moun nan. Se sa k fè ke yon moun nan ki genyen lafyèv malarya, moun sa l ap santi ke estoma l se yon wòch ki chita sou li. Paske tèlman ke l ap ba l yon gwo doulè, tèlman ke li ap fè moun sa mal anpil. E nou kapab di w tou, si ou pa al chache tretman, ebyen sa li menm lan li kapab lan grav pou ou. Sa kapab lan debouche sou yon pakèt bann lòt maladi ankò. Sa vle di ke yon moun ki enfekte ansanm avèk bakteri sa ki rele Salmonella typhi an, depi w konnen ke ou enfekte ansanm avè l, depi w santi ke ou pa byen, li enpòtan pou kapab lan ale lopital. E nou kapab di w tou, e sou lòt maladi ke li pral debouche yo, lòt maladi yo, yo trè grav. Sa kapab pèmèt ou, ou kapab la e menm arive mouri. Eben, ki maladi lafyèv tifoyid la li menm li kapab la deklannche si ou menm ou pa fè tretman? Nou kapab di w tou, sa yo rele konplikasyon. Eben, konplikasyon se kisa l ye? Eben, moun sa li menm li pral vin genyen de pwoblèm o nivo kè. Sa vle di li o nivo kè, mis ki kenbe kè yo, ok, mis ki pèmèt kè yo fè mouvman antre soti yo, ebyen mis sa yo menm yo pral anfle. Si nou kapab di an miskilè yo, ok, nou kapab di w vyann ki pèmèt kè a, ki kenbe kè a kapab pèmèt, ki kapab pèmèt kè a fè mouvman, ebyen vyann sa yo menm yo pral anfle. Nou pral genyen tou de sa yo rele ke valvulas la, li menm se son de tib lan ki soti lan kè a ki konekte ansanm avèk lòt ògàn yo, ebyen tib sa yo menm yo pral kapab la anfle. E nou pral genyen tou sa yo rele veso sangin yo, yo menm, sa vle di veso yo kote ke san li menm li pase lan veso sa, li transmèt an pa yon lòt veso, ebyen yo menm yo pral kapab la gen chans lan pou yo kapab la enfekte. Lòske yo enfekte, lè sa li pral vin kapab la trè di pou ou. Nou kapab di tou, ren an tou li pral enfekte, vesi an li menm li pral enfekte. Lòske ren an li menm li vin enfekte, ebyen lè sa li gen dwa gen difikilte pou kapab la dijere dè aliman, e ou kapab gen difikilte tou pou kapab la pipi tou. E si w ta arive pipi tou, ebyen pipi sa ou gen dwa pipi san tou. Ok, paske ren an li vin enfekte. Aprè lafyèv tifoyid lan, si w pa fè yon tretman, ebyen sa kapab la pèmèt ou fè ensifizans renal aprè lafyèv tifoyid lan. Paske fòk ou pa bliye se ren an li menm ki ka pèmèt ou fè yon pakèt bagay. Ou konprann? Paske se ren an li menm ki kapab la e li kapab la e pèmèt e transmèt, alò, transmèt e dè aliman, ok, bay ògàn yo. Se ren an ki kapab la filte, alò, filte e dè aliman, ok, ki kapab la e voye sa ki bon yo e bay òganis yo, e voye sa ki pa bon yo tou, li voye yo jete. Se ren an ki kapab pèmèt sa. Paske m vle pale nan langaj an ki senp pou nou kapab la konprann ke sa m ap di an tou. Lòske vesi an li menm lan li vin enfekte tou, ebyen sa kapab pèmèt tou ou vin kapab lan e vin gen pwoblèm o nivo vesi an. W ap wè ke yon moun nan ki genyen lafyèv tifoyid, ebyen moun sa, si l pa fè yon tretman byen bonè, ebyen moun sa li menm li kapab lan soti kokobe. Li vrèman enpòtan, paske lafyèv tifoyid fè anpil moun nan ditou. E nou pral pase lan sentòm lafyèv tifoyid. Ebyen, lòske yon moun nan li menm li enfekte ansanm avèk lafyèv tifoyid, moun sa li menm li genyen de sentòm li menm l ap deklannche. E apre yon semèn oubyen 2 semèn, sa ka rive ke moun nan li menm apre 3 semèn tou, ebyen sentòm sa yo menm li pral vin deklannche lakay moun nan. Sentòm nan se kisa ke moun nan gen? Moun nan li pral gen fyèv ki ap deklannche sou li, li pral gen tèt fè mal, ok. Moun sa tou li pral gen fatig, li pral gen kò fè mal tou, li pral gen sa yo rele sudoración. Moun sa li pral gen tous an seca. Sa vle di ke moun nan li pral gen de tous ki trè sèk, ou gen dwa menm pèmèt, ou gen dwa menm konnen moun sa li menm li pwatrinè. Ok, moun sa li menm li pral pèdi apeti, li pap ka manje, li pral pèdi pwa tou. Moun sa li pral genyen de doulè o nivo estoma l e moun sa li menm tou li ka arive tou genyen dyare. Si li pa gen dyare, ebyen moun sa li menm li kapab lan konstipe. Ok, ebyen si w wè ke ou rive nan faz sa a, ou genyen tèt fè mal, ou genyen tous, ou genyen lafyèv, ou wè w ap pèdi pwa, ebyen fòk ou kapab lan ale lopital pou kapab lan fè dyagnostik, pou doktè kapab fè dyagnostik pou ou, pou wè ki tip de maladi ke ou genyen. E ansanm avèk tou, pou yon moun li kapab lan evite, pou l kapab la, pou yon moun kapab la evite de sa yo rele lafyèv tifoyid lan, evite de kontaminasyon sa yo rele salmonella typhi an, ki se bakteri ki bay lafyèv tifoyid lan. Ebyen, li enpòtan pou kapab lan lave men w detanzantan, bwè dlo trete detanzantan, manje manje ki kwit, paske ke si w pa fè sa, ebyen li kapab lan trè di pou ou. De fwi ke w ap manje yo, fòk yo kapab pwòp, fòk yo kapab lan pa gen okenn tach sou yo, pou kapab lan evite sa yo rele lafyèv tifoyid. Nou vrèman kontan difèt ke ou te rete atantif pou kapab lan tande emisyon sa ki se emisyon Saludan por Todos. Nou pa vle ale, nou pa vle fè videyo twò long dekwa pou kapab lan tande tout sa n ap di w. Paske sante an li menm li vrèman enpòtan. Si yon moun ou pa gen sante ou pa gen okenn kote ou prale. Ebyen se la ke emisyon Saludan por Todos an li menm li kanpe. M vrèman kontan difèt ke m te ba w yon ti detay konsènan lafyèv tifoyid. Lòt semèn n ap vini ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Mande w kapab toujou rete atache ansanm avèk emisyon sa pou kapab konnen anpil detay konsènan sante w. Non pa m se Robenson Monsignac, byolojis medikal. M vrèman kontan. Lòt semèn n ap wè. Tchaw!